Byenvini nan Faby's Team Marketing. Jodi a n ap fè w konprann ke nou kontan anpil lefèt ke w entegre gwoup sa a. E n ap mande w pou mete w alèz. Mete w alèz se kòmsi se te lakay ou te ye, nan salon ou te ye. Paske nou menm nan Faby's Team, nou bay tout moun valè yo, nou pa gade moun sou aparans, nou bay tout moun respè yo. E n ap fè w konprann ke gwoup Faby's Team nan, li la avèk objektif pou li ede w soti nan zòn de konfò ke w ye a. Paske nou se yon ekip k ap travay anpil, nou se yon ekip ki dinamik, ki kwè ke yon sèl dwèt pa manje kalalou, nou kwè ke lè nou mete men nou ansanm, n ap fè plis bagay. Se sa k fè jodi a nou envite w. Nou envite w rantre nan gwoup sa a pou w kapab kòmanse travay pou reyalize rèv ou, genyen bèl kay ke w te swete genyen an, gen bèl machin ke w te swete genyen an. Anpil fwa, mwen menm avè w nou konn ale nan yon bèl andwa, nou di kèt, fò n fè foto la, paske la bèl. Imajine w kote sa ou di ki bèl la, e ta pou ou l ta ye, kòman w t ap kontan. Anpil fwa nou konn ap gade videyo, nou konn ap gade fim, nou di kèt, gad yon machin fòk nou genyen l. Men, imajine w, yon jou ta w ap kondwi machin sa, se pou ou li ye. Chè mèt, chè mètrès, kòman w t ap santi w? Se sa kòman w t ap santi w byen, paske se pou ou li ye, ou t ap rejwi. Men, fòk ou konnen tou, lavi pa fè kado. Ou sipoze travay pou sa w vle reyalize a. Li lè li tan, jodi a menm pou travay, paske le tan se de lajan. Pou travay pou kontwole pousantaj ke ou ye jodi a, pousantaj efò ke ou fè pou reyalize sa ke ou vle reyalize a. Èske w travay pou li vrèman? Èske w travay pou gen kay la? Èske w travay pou gen machin nan? Èske w kiltive yon bagay? Demen si Dye vle ou ka di bon, fòk mwen rekòlte kounye a. Sa k fè w nan gwoup sa a, n ap mande w pou poze kesyon. Poze kesyon sou konpayi sa a ki rele Code One ke nou te envite w vini ladan l lan. Poze kesyon pou w kapab konprann li lè w rantre ladan l pou w ka fè kòb. Pou w ka di bon, mwen konprann konpayi a, m pral fè kòb. Paske nou menm nan Faby's Team, nou renmen eksplike w pou konprann. Nou p ap fòse w pou pran yon desizyon k ap bon pou ou. Ou ka rantre pou poze kesyon de kisa Code One ye, depi kilè Code One egziste, ki travay m pral gen pou m fè lè m rantre nan Code One, ki package mwen, kisa package mwen an gen ladan l, kijan m ap kapab rive gen grad nan Code One, kijan m ka fè lajan nan Code One, ki avantaj moun ki gen grad yo jwenn, tout kesyon sa w ka poze yo, e poukisa tou ou dwe chwazi yon bon team tankou team Faby. Poukisa w dwe oblije chwazi Faby's Team? Se yon bagay ki ekstraòdinè. Nou di w mèsi. Nou di w mèsi paske w te aksepte vini nan gwoup sa a. E nou di w mèsi paske w te jwenn nou. Ou te vin jwenn nou byento. Byento, nou konnen ke w pral chwazi rantre nan ekip ou a. Nan ekip Faby's Team ke n ap tann ou.